Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Salut tout moun, si se nan maten nou pral gade videyo sa, map di nou bonjou, si se nan aprè midi nou pral gade videyo an, map pwofite di nou bonswa. Avan ke mwen antre nan videyo an ansanm avèk nou, mwen vle di on gwo mèsi ak tout moun ki like paj manje Facebook nou an ki se Teli's Kitchen and ki pase abòne avèk chanèl YouTube lan ki se Teli's Lifestyle. Yon gwo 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 mèsi. Pa bliye kontinye abòne avèk chanèl la, kontinye kite ti kòmantè, share paj la, paske a chak fwa mwen di nou rive a 1000 abòne sou YouTube, n ap gen yon gwo giveaway. E lè nou gen 1000 abòne, I mean 1000 like sou Facebook, n ap genyen food guest. Kote ke m ap fè manje, ap gen moun k ap teste manje a lè m fè l. So, ki videyo mwen pote pou nou jodi a? Jodi a mwen vin ak yon ti resèt k ap trè easy, trè fasil pou nou fè. Kijan nou ka prepare yon peti dejene byen vit, byen easy, byen fasil nan maten pou mari w, pou pitit ou, pou ou menm, oubyen pou nenpòt moun nan. So, ak kisa mwen pral fè l? Mwen genyen ze k ap bouyi. Kòm tout moun deja konnen kijan yo te mete ze bouyi, m pa t montre pati sa. Mwen genyen 4 ze k ap bouyi, ou ka mete kantite ze ki fè w plezi an. Kisa mwen itilize la pou mwen fè, pou mwen prepare peti dejene an? La mwen gen yon bagay ke yo rele tortilla. E tankou m te ka di se yon farin ki plat, ki vrèman soft. So, ou ka manje l konsa, but anvan m manje l, m ap pase l, m ap mete yon ti bè nan yon bagay, m repase l sou fou an pou m fè l yon ti jan warm, yon ti jan cho. An apre la, mwen genyen zonyon, piman pike, piman dous. Avèk sa, mwen pral prepare yon ti fas pou m mete sou ze a anndan l. Epi mwen gen sitwon, si nou wè sitwon kale, m te itilize l pou mwen te fè ji. But m te deja gen ase sitwon, m pa fè l ankò. Mwen gen black pepper, mwen gen poud piman ki se extra hot chili powder. An apre, m ap itilize adobo. So, pou kounye a, kisa m pral fè? Tout sa yo deja lave deja, m ap jis rache yo pou mwen prepare fas la. Ok, so sa se tout sa ki prale anndan nan tortilla ke nou te wè an. So la, si nou gade videyo avan, m te pare yon ti salèz aransò, m te retire ladan paske m te konnen m t ap fè tortilla. Mwen renmen lè m gen yon ti aransò ladan, oubyen l ka chicken, nenpòt fas m konn fè a, m konn kite ladan pou m mete ladan. Epi sa se tomat ke mwen te itilize nan manje, nan videyo avan. M pa konn kiyès k ap poste avan, but m espere ke sa ap poste an dezyèm. So sa se tomat ke mwen te use lan. So m ap mete tomat ladan. M konn ajoute leti ladan, but m pa t gen leti, so m pa ka mete leti an ladan. An apre sa, se zonyon m nan ki prale ladan tou. Deja nou konnen ze an ti jan frèt. So sa se zonyon mix mwen an avèk piman pike, avèk piman pike, zonyon, piman dous, and then nou ka wè ti asid sitwon an ladan. So sa se li, m pral fin kite l byen marine. Sa se li menm ki prale tou anndan, sou, nan tortilla ke m pral prepare a. So tortilla sa l ap fèt avèk aran, ze bouyi, epi zonyon an, tomat, paske se sèl sa m te genyen, mwen pa t genyen lòt engredyan. Si ou gen bagay ki an plis de sa, si ou gen leti, ou ka ajoute leti ladan, ou ka ajoute anpil, anpil lòt bagay ladan. Sa depan de jan w vle l, sa depan de jan w vle l, de sa w genyen. So, se sa m te genyen, so se ak sa yo ke mwen pral use, ki se aran m nan, aransò m nan, salèz mwen an, tomat, epi ti zonyon m nan avèk ti asid lan. So, ann nou swiv kisa m pral fè kounye a. So, kounye a, oh, chodyè a te vin twò cho. Sa te vin twò cho, m pa t bezwen tout cho, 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 cho sa. So, sa mwen pral fè avè l la kounye a, mwen pral lage yon ti bè ladan. Yes, chodyè a te vin vrèman cho, timoun. Talè, talè, talè. On ti vire m fè l gentan tout cho cho sa. E ban m rense l. M ap tounen. Je meurs. Je suis mort. Je suis enterré. Chodyè a te vin twò cho, so kounye a m ap ajoute, m pa konn si n ka wè. Oh oh, pou ki ekleraj sa? yon ti bè ladan pou bè an fonn. Li pa gen dife anba l la aktyèlman la. Ok. M ap mete bè a pou l pran nan tout plat lan nèt. So, ok, chodyè a te vin twò cho, mwen fèmen l, mwen mete bè an ladan. Kounye a, mwen grese plato an. Kastwòl, m pa konnen si e non sa yo rele l. So, mwen fin grese l, kounye a bè an fin fonn ladan, nou ka wè sa. Plato an byen grese. So, kounye a sa mwen pral fè, mwen pral lage tòti a chita ladan pou on 2, 3 minit. An apre m ap chanje l bò, m ap flip li, m ap flip li, m ap flip li, until mwen wè l jan mwen vle l la, ok? So, an apre, m ap tounen back pou nou wè kisa m fè. So, m di nou grese plato an byen grese avèk yon ti bè. Si ou pa yon moun ki gen pwoblèm, ou ka jis pran tòti a nan sachè ou manje l konsa pwòp. Mwen, deja li sot nan frijidè, bagay sa yo, mwen renmen chofe li avan m manje l. So, sa, pou chofe l, mwen itilize bè nan kastwòl lan. An apre, m make sure bè a byen fonn, plato a byen grese. E kòmsi w ta fè yon pancake. So, mwen pral pran l, mwen pral vire l, tounen l, vire l, tounen l, lè l on ti jan sèk. An apre, m ka mete l nan yon asyèt pou mwen mete tout bagay m t ap met ladan yo. An nou swiv. So, kounye a mwen gentan mete li nan chodyè a. Make sure men nou pwòp, nou ka pase ti men nou sou li pou nou wè si li cho enough. So, sa se li nan chodyè a. Chodyè a pa gen twò gwo volim dife ladan, volim dife an sou low. So, kounye a n ap jis kite li fè yon ti chofe. Lè l fin chofe pou yon 2 minit, m ap retounen flip lòt bò a, pou lòt bò a, pou pati sa n ap gade an la. Al chofe tou pou like yon 2 minit, epi m ap retire l. Paske se yon bagay ki tou prepare li ye, sa fè m fè sa, se paske li te nan frijidè. So, m pa vle manje l twò frèt. Ok? Nou ka wè diferans lan lè mwen flip tòtiya m nan, kòman lòt pati ki te nan bè a ye. So, l on ti jan ap gonfle. An apre, mwen pral retire l, mete nan yon asyèt pou mwen mete tout sa m t ap mete yo ladan. Ok? So, sa depan de konbyen tòti ou vle fè, w ap fè l menm jan an pou tout, w ap fè pase tout nan chodyè a, sa depan de kantite ou vle manje. Mwen, m pa bezwen anpil, de tranch konsa enough pou mwen. Kounye a, se lè tou de bò yo fin bake. Nou te wè premye sa, sa se lòt bò a. So, nou pral use sa, pati sa pou nou mete tout fas nou genyen. Si nou gen leti, si nou gen tout lòt bagay nou vle mete yo, n ap mete yo nan sifas sa ki pa parèt twò sèk. Ok, mes amours, so kounye a mwen fini avèk videyo a. So, sa se konsa tòtiya m nan vini. So, ou ka akonpanye l avèk kafe oubyen ou akonpanye l avèk te. So, se kafe m te genyen, m te gentan bwè te deja. So, m ap bwè kafe avè l. And li vrèman bonè tou, so m ap bwè yon ti kafe pou ka kenbe m up. So, sa se videyo final manje a, se konsa li ye, m mete ze an, tout sa m te montre nou yo, mwen mete l. An apre yon ti tas kafe olè, oubyen si w pa bwè kafe a lèt, kafe nwa oubyen te, nenpòt jan ou fè l lan, li p ap yon pwoblèm ditou, ditou. So, si nou te renmen videyo a, mezanmi, m ap mande nou pou nou like li. Pa bliye share li pou yon zanmi, yon fanmi ka wè. So, silvouplè, m ap mande nou pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la, nou p ap regrèt. M ap fè tout mwayen posib mwen pou m vin avèk plis videyo pou nou. M ap travay pi di toujou. So, si nou te renmen sa, ba l yon like, ba l yon thumbs up. W a sonje m di nou, nou ka ajoute leti, nou ka ajoute lòt vyann, si nou gen vyann mouli, whatever sa nou vle met nan fas nou, nou ka toujou fè l. So, se sa m te genyen, m ap oblije manje l ak sa m te genyen, ok? So, si n te renmen videyo a, m ap mande nou pou nou like li, share li, kite yon comment anba a pou mwen, pou nou di m sa nou panse, ok? So, bye, à la prochaine! Give me that ghetto, ghetto girl wine. Ghetto.